Bonjou, bonswa, depandaman de lè w ap gad videyo sa sou chanèl Easy Promo a, kote nou vin ba w tout dènye enfòmasyon k ap pase nan HMI la. Jodi a, kisa nou vin pale w? Nou vin pale w de on bagay ki ap fèt kote gen diskisyon ant Djakout avèk on lòt djaz ke Shabba kreye ki se Ekip. E Ekip sa fèk antre kò l nan kanaval la avèk on mireng ki rele Cheri Fi Lè Ya. So, nou p ap ba w twòp detay, n ap just di w swiv ti piblisite ki pral monte a, fè sa yo di w fè a, epi n ap tounen kounya pou tout rès enfòmasyon yo. Bon, nou retounen la pou la plus belle, so nou vin pale de Ekip, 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 Ekip. Anpil moun ap poze kesyon, kisa Ekip la ye, sa l fè, sa l ye, kote l soti, eksetera, elatriye. Bon, pou n ka brèf, Ekip se nouvo djaz ki gen ladan l Steeve Khé, D-Perfect, Shabba antanke mèt li, avèk Ti Riji, yon gitaris ki sot nan Djakout. Nou ka wè ke pifò moun yo se nan Djakout yo ye. Sof D-Perfect ki pa nan Djakout men ki la mitan gwoup la. Pa bliye ke Shabba te gen pwoblèm avèk Djakout dènyeman, kote li te rele Djakout lajistis, kote li te mande pou l tou jwenn ti pati pa l la anndan Djakout, paske pa bliye ke Shabba se yon manm fondatè Djakout. E djaz sa li menm li fòme apati de sa. Djakout bò kote pa l li menm fèk sòti yon nouvo mizik avèk Roody Roodboy kote ke yo gen videyo a k ap prepare. E ke videyo a ap mache. Mizik la ap mache asire la sou beton la. E m pa konn si sa gen albòm men siman l sipoze gen, men pou peryòd kanaval la l te gentan di l ap gen kanaval. Kounya pou n janbe nan kanaval kounya, lari an di, sou lanperon di ke Ekip vòlè kanaval 2019 Djakout la. So nou pa gen prèv. Si w gen kòmantè, si w gen ti detay, ti feedback, so m ta swete ke ou fè yo rive sou nou. E n ap fè w wè kote Ekip kòmanse ap prepare l pou shoot videyo kanaval li a k rele Chire File a, ki disponib tout kote e menm ou ka jwenn anba link videyo sa. Steve Khé, Ekip. This is Shabba Ekip. With style by Chris. You know, it's cool, you know. Yes, sir. This is the Ekip right here, you know what I'm saying? Right out. From the A to New Orleans to the islands. Yeah. Haiti. Haiti, baby. Yes. Ekip. Kidonk, se konsa ke bagay yo ap dewoule la nan moman ke n ap pale ansanm avè w la kounya. So, n ap tann avi moun yo sou kesyon ke kanaval Ekip la se li ki te pou Djakout 2019 la. N ap tann moun yo an kesyon de, sou kesyon ke kòman Ekip ap dewoule sou pakou an, kòman Ekip ap fè bagay yo. E nou konnen ke Ekip gentan atake Roberto Martino ki se T-Vice, T-Vice ki se yon konkirans pou Djakout depi kèk tan. Kounya n ap tann ant Djakout number one avèk Ekip kiyès Roberto pral atake. E n ap konnen ke ant Ekip ak Djakout kiyès k ap jwenn chwa, èske toulède ap jwenn chwa, eksetera, eksetera, eksetera. Bon, se sou yon nòt sa n ap di w mèsi paske w te pran tan pou gade videyo a, an menm tan tou w te pran tan pou w kòmante, pataje, eksetera. So, n ap toujou mande w fè menm bagay la chak videyo ke nou pote pou ou. Epi ret branche, konekte pou yon lòt videyo menm jan an. Mèsi. Ciao.